Telespektatè Diaspo TV, bonjou, bonswa. Weekend Magazine rantre lakay nou, se avèk plezi Jean Ernst Pierre kontan pote emisyon sa a bay tout zanmi telespektatè ki branche televizyon kominote a Diaspo TV lan Sid Florida. N ap salye tou tout moun ki pral swiv nou, oudimwens k ap swiv nou sou rezo sosyal yo, moun k ap tande nou tou sou Radyo Nouvèl Limyè, Radyo Ayiti Twopikal lan Orlando. Avèk nou pou kòmante aktyalite semèn nan, Frantz Belange ki pase de prezantasyon lan kominote a lan Sid Florid, kòmantatè politik. Frantz, bonjou, bonswa, mèsi paske ou reponn a envitasyon televizyon kominote a, Diaspo TV. Bonjou, bonswa Ernst, se yon plezi ankò yon fwa e pou m avèk ou lan espas sa a. E m ap salye tout les téléspectateurs de Diaspo TV, kèlkeswa kote nou ye, nou konnen se yon espas global ke n ap evolye. Sètènman gen moun k ap tande nou la jiskan Chin, an Itali, un peu partout à travers le monde. E se yon plezi ankò yon fwa ke nou lan espas sa kote nou pral fè kèlke peti kòmantè sou sitiyasyon k ap evolye anndan peyi Dayiti jounen jodi a. Kòrèk Frantz, rapidman, dosye Sogener la, li pran yon lòt dimansyon. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ducarmel, li solisite èd imigrasyon amerikèn pou voye Dimitri Vorbe ann Ayiti vin reponn kesyon lajistis. Non, sètadi ke se yon inisyativ ke nèg yo pran la e ki pral fè koule bokou, bokou dank lan ann Ayiti, paske gen moun ki sikonskri dosye sa lan yon kad de pèsekisyon politik. Dayè, yon kontra, si w vle, li detèmine pa tout yon ansanm de kloz. Èske lè kloz antre, si w vle, lè diferan patenè lan kesyon Sogener la, èske li te respekte avan ke nèg yo fè antisipasyon sa? E n ap gade se yon peyi ki, an tèm de jistis, ki gen anpil pwoblèm. Anpil, anpil pwoblèm. Gen anpil krim ki fèt anndan peyi a. E kèlkeswa jan w vle kategorize krim nan, keseswa krim ekonomik, krim de san, ou wè pa janm genyen okenn pouswit ki fèt nan kesyon sa yo. Mentnan, la kesyon qu'on doit se poser, poukisa genyen antisipasyon sa a, poukisa gen cette velléité de koupe tèt moun sa yo patikilyèman? Èske se paske prezidan te pran dè angajman trè sètènman ke l pa ka delivre sou yo kouran 24 sou 24? E nou menm nou gen pozisyon nou sou kouran 24 sou 24 la, bay kouran 24 sou 24 se yon biznis kouran ye. Isit la bò isi a nou PFPL. Èske moun yo k pa ka manje se kouran yo bezwen oubyen èske se sekirite nou bezwen? Èske se manje ke nou bezwen? Èske ojodwi, ebyen èske nou pa ka sikonskri ansanm de demach sa yo? Trè sètènman dè demach trè demagojik. E nou panse, bon, nou pa konn stati mesye Vorbe, si se yon sitwayen ameriken mesye Vorbe ye, yo pral voye l ann Ayiti, vin ann Ayiti vin fè kisa? M panse ke a byen dè zega, si n ap fè jistis, fòk nou fè l pou tout moun. Li pa ka gen de pwa e de mezi. Gon kategori de moun n ap pèsekite. La semèn dènyè, se te le ka, jisteman, tou dènyèman la, se te le ka de mesye Latortue. E yo di w ke tout kritè yo pa t respekte pou yo te gentan rive nan envite misye nan kesyon, si w vle, al prezante devan enstans ULCC pou al reponn kesyon lajistis oubyen al reponn kesyon nan kad yon ankèt. Fòk nèg yo pa fè bagay la twò klè. Jounen jodi a w gen pouvwa, ou p ap gen pouvwa nèt ale. Sètadi ke demen si Dye ve, se ou menm petèt ki pral antre nan kad pèsekisyon an. Nou menm tou n ap vin la, si y ap pèsekite w politikman, n ap di w ke bagay la sikonskri nan yon kad politik. M panse ke ankò yon fwa, sa montre w ke, ebyen, gen de moun w ap pèsekite, trè sètènman madan yon ansyen prezidan. E gen dosye tou ki konsène madan Jovenel Moïse. Sètènman li entouchab jounen jodi a paske se pa li ki o pouvwa, men demen se pa li k ap tounen tèt Leta. Ou pral wè ekip ki ka o pouvwa li menm pral kapab kreye antesedan sa a, ki pral di men sa w te fè, pa konsekan, si Martine pa pran egzil, dayè gen moun k ap pale w de egzil k ap prepare pou yo an Espay oubyen an Ewòp, men si anndan peyi a, y ap fè objè de sè menm pèsekisyon si jisteman demen si Dye vle pèdi pouvwa a. M panse ke sa se, pou mwen menm, inisyativ sa ke nèg yo pran an se ki a trè a kesyon mande pou yo ekstrade, tandi ke nou gen bagay la lan men nou la ki bokou pli ijan. Nou lan yon peyi, se pa ke m pa di kesyon sa pa ijan non, men se yon bagay ki fèt nan kad yon dil ant Leta ayisyen, Sogener avèk yon pakèt lòt moun. Kesyon mazout ki achte lan kondisyon achte l la, ki kraze motè edh yo. Èske se pa ta yon preyokipasyon pou Leta, nan ki kondisyon ke l achte? Ankò yon fwa, nou wè ke nou nan yon espas de patatist, de moun ki jisteman antre nan yon lojik de vanjans e de pèsekisyon, jis pou amize la galerie. Ben, sa nou rele fondamantal yo, sa ki pi enpòtan, ki pou pèmèt jisteman ke peyi a kapab viv, pran yon souf, nou wè ke yo lese pou kont. Jisteman, avoka k ap defann lafanmi Vorbe, notamman Dimitri, yo pale de pèsekisyon. Yon dosye ke n ap swiv pou zanmi oditè yo sou Diaspo TV. Prezidan Jovenel Moïse, li envite lan seremoni envestiti nouvo prezidan dominiken an ki se Luis Abinader. Èske jounen jodi a nou kapab fyè Jovenel Moïse pral reprezante Ayisyen lakay vwazen? Bon, e la kesyon de fyète, e dayè fòk nou, e m pa konnen si pa egzanp ou te mete li nan kalandriye w la, jodi a se 15 out, yè se te 14 out, se youn nan pi gwo dat istorik pou mwen dans l'histoire de ce pays. Efektivman. E Bwa Kayiman. Oh wi. Bwa Kayiman, si w vle, e kwake nou ka fè yon ti tounen sou li. E kote ki pral fè n sòti lan nivo d'alyenasyon ke blan an te mete nou. E ou pral wè blan an pral kontinye kenbe nou dans ce niveau d'aliénation ke li mete nou ladann nan, paske seremoni sa a, se yon seremoni ki te kreye yon revèy de konsyans. E ou rele l seremoni, ke w rele l reyinyon, kèlkeswa jan ke w vle rele l, un fait est certain, gen yon gwoup de moun ki te rete yon kote ki di, men ekoute, nèg yo di m ke lè m mouri m pral nan syèl. Nèg yo gen yon Bondye ke y ap ban mwen. Èske Bondye sa a se Bondye sa k ap sove m? Pou kriyote ke nèg y ap fè nan koloni an, èske Bondye sa y ap vann mwen an, èske se Bondye pa m nan l ye vrèman? E kòm de fèt, ou te jwenn legliz katolik k ap sipòte avèk le code noir cette histoire de l'esclavage, e ou pral wè nèg yo pral reyini ansanm, kote yo pral degaje yon dyalèk, kote yo pral di menm langaj la, e ki pral fè ke jisteman batay la pral kòmanse apati de 14 out, apati de cette, de la cérémonie du Bwa Kayiman, ki pral bay nèg la yon lòt nivo de konsyans. Ou pral wè anpil Ayisyen jounen jodi ap fè des remises en question de cette cérémonie, se paske tou senpleman nou rantre dans cette logique d'aliénation mentale ki pral fè ke nou pa ka konprann. Lè yon gwoup moun reyini ki di, ekoute, nou gen yon objektif komen, lennmi komen se le blanc, ebyen fòk nou degaje yon lòt nivo de spiritualité, yon lòt aura ki pral pèmèt nou jisteman kanpe devan blan. Alò, m panse ke m te fè yon ti ouvèti, m te estime ke l pa nòmal. Trè byen, Frantz, ti ouvèti sa a, li enpòtan, paske la, jan w di l la, Boukman, li ta pral jwe yon wòl enpòtan ki ta pral pèmèt ke esklav yo, finalman, yo pran konsyans. Sètènman. La question de savoir, e fyète, mwen, m pa gen okenn fyète. Sètadi ke, e tout fyète m rete dans le passé. Lè m al Okap, pa egzanp, m al Sitadèl, m gen yon fyète, m wè o dizuityèm syèk, kisa yon Ayisyen te ka konstwi. E lè m al nan istwa peyi a antanke premye repiblik nwa ki pran endepandans li ann Amerik, dayè, gen yon prezidan ayisyen ki te di w c'est dur pour un pays noir de se trouver en Amérique. E efektivman, ou pral wè kesyon an la. Ou pral konprann ke Lèzetazini se l'extension de l'Europe en Amérique. Ou pa kapab mennen yon mouvman anti-esklavajis pou konnen ke Lamerik pral dakò l, pandan ke Lamerik gen esklav lakay li. E nan tèt blan an, nwa la l gon jan ke l toujou konsidere l. Sa fè gade yon nèg sou panse ke nwa la pa gon jan ke l konsidere w, a regarder le système, la question systémique, n'est-ce pas, de kesyon rasyal Ozetazini, avantaj ke blan an gen pa rapò a nwa la, tout moun konnen li, se ekri kèlke pa, li ekri, gen de privilèj ke blan an gen, moun nwa pa gen. Maintenant, la grande question que je me pose, comment est-ce que le blanc traite nwa ki lakay li nan fason sa, m panse ke blan vin ann Ayiti, li pral trete m otreman. Mwen, m panse ke à bien des égards, il faut le reconnaître aujourd'hui et le dire haut et fort, blan an patisipe a yon pousantaj non neglijab nan sitiyasyon de povrete ke nou ye la a, de sitiyasyon de wont. Mentnan, fyète. M ap fè yon ti kanpe Lafrans. La a, sa moutre ke, jiskaprezan, blan yo ap fè n peye 1804. Non, sètènman, il n'y a pas de doute, il n'y a pas de doute. E fò m di w ke lè ke w pa gen yon espri un petit peu évolué pou konprann la portée, n'est-ce pas, de ce mouvement nan epòk la, e kankou m te ka di w nèg vin la a ki di ke l kraze entènèt, wi. Ou ka di sa sa vle di? Lè nou kraze le système esclavagiste an 1804, nou di, bon, nou vle fè tout moun lib, depi w vin sou tè sa w lib. Mèt la se yon souflèt ou bay blan an. E blan an òganize li nan plizyè dimansyon, e patikilyèman dimansyon espirityèl la. Paske yo pa ka kenbe w nan yon nivo dalyenasyon si w gen yon revèy, si w konprann, si w ka pran distans pa rapò a kesyon sa a. Mentnan, w al pran yon Ameriken, kisa yon Ameriken gen anplis menm ki blan? Men w ap wè ann Ayiti, si w nèg won blan, l gen yon lòt konpòteman ke l genyen. M di w konprann. Sètadi ke menm an tèm de savwa, an tèm de konesans, gen de bagay ke nou zòt Ayisyen, nou vin la Ozetazini, nou reyalize anndan Etazini a ke ankenn blan pa reyalize non. Des médecins, des ingénieurs, des avocats, des techniciens, des hommes d'affaires, ke blan yo etone e fason ke n ap evolye. Plizyè lang, yon Ayisyen ap pale 5, 6 lang, lè w ap pale franse, kreyòl, espanyòl, anglè devan yon blan, l sezi. E se yon bagay ki fasil ke l ye. Mentnan, nous avons cette capacité lakay nou ke miltidimansyonèl ke blan an konnen e ke l bloke w. E ankò yon fwa, pale de fyète, m te fè yon entèvansyon sou plizyè estasyon de radyo 18 me. Chak tan gen yon dat istorik, m di m pa gen okenn fyète pou m di ke m ap fete pou Ayiti. Paske fondamantalman, nou vin la pou n viv. Si m ap viv, ou pa ka viv, m pa gen okenn fyète non. Si w rele m la, ou gen yon pwoblèm, m ka ede w, ou rele m, m pa ka ede w. M pa digne d'être humain. La, chèf Leta, vrèman. Tou dènyèman la, nèg y ap inogire an Repiblik Dominikèn yon lopital modèn, yon prezidan sòtan, wi. Ann just imajine, just imajine pa t Repiblik Dominikèn kot Ayiti. Just imajine sa. Ce qui fait que ki fyète pou genyen pou ap, an nou just imajine aujourd'hui, ou gen, ou gon pousantaj ase konsiderab, m ta renmen ke ti mesye statistik yo fè rechèch sa a pou mwen, de Ayisyen k ap sòti ann Ayiti al pran edikasyon Repiblik Dominikèn, wi. Lekòl klasik e lekòl inivèsitè, wi. Jisteman. E a tou lè nivo. Mentnan, ki fyète ke w pral genyen, yon peyi swadizan ke w te gen yon sètèn predominans sou li, sou le gouvernement de Boyer, men ojoudiy, ki kòmanse gen pwoblèm avèk ou, e ojoudiy li transfòme w an yon veritab jaden. Men il faut le dire aussi, y arive fè l gras à la complicité des États-Unis d'Amérique, paske nou pale à plusieurs reprises de sa ke nou rele le commerce triangulaire ant nou menm dyaspora n ap travay bò isi a, nou voye lajan ann Ayiti, lajan an antre ann Ayiti, l al an Repiblik Dominikèn e l tounen Ozetazini. Kèlkeswa nèg ki prezidan, depi w gen kolòn vètebral, w ap rete. Paske gen anpil pati nan teritwa nou yo ke yo alyene, ke yo pran nan teritwa, pèsonn pa ka pale de li. Pèsonn pa ka pale de yon seri de ti il ke nou genyen ke yo pran. E lè w oze pale de li, yo fè w rete. Sètadi ke la notion de fierté, yon prezidan Jovenel Moïse décrié, c'est le président dans toute l'histoire de ce pays ki pi dekriye pou mwen menm. E se lekip o pouvwa dans toute l'histoire de ce pays ki te plis mwayen nan men yo, pou yo te kab bay peyi yon nouvèl direksyon. Men pa bliye, ou pa bay peyi direksyon avèk lajan. Ou bay peyi direksyon avèk konesans, avèk matyè griz, avèk konviksyon, avèk karaktè. Se sa k ba, se sa k fè yon peyi. Gon nèg ki panse ke ameriken an se, bon, dènyèman la, ameriken tonbe ap bay lajan, eksetera, nan yon pakèt biznis. Nou panse sa k fè valè yon peyi se lajan? Non. Lajan est un moyen. Sa k fè valè peyi a, se ansanm de sa ke w gen kòm valè. Ou pral wè ke nan eleksyon amerikèn yo la, nèg yo di fò nou retwouve l'âme américaine. The American soul. Se sa y ap di w jounen jodi a. Paske ou gen enpresyon ke mesye Donald Trump mennen peyi sa nan labou. Lè w pale de Ameriken, on est gris, prezidan ameriken rive nan l'ONU, tout moun, prezidan tonbe ri l. Ce qui fait que nèg yo ta renmen retwouve dinite, prestij peyi a. Men aujourd'hui, dès qu'on parle d'Haïti, c'est la risée de tout le monde. Frantz, misyon Nasyonzini ann Ayiti, BINUH, li mande pou Palè Nasyonal, Laprimati, Lapolis demele yo kou mèt Janjak pou arete tout bandi lan peyi a, espesyalman Jimmy Cherizier Barbecue. On sèl bagay m di lè m tande sa, mwen ri. Poukisa ke m ri? Lavi pou tout moun gen menm valè. Toutotan ke w lan yon sosyete, lè pa egzanp Joseph frape, sa pa di m anyen, Ti Andre frape m gen pwoblèm lè sa w pa lan sosyete. Si yon nèg parèt lè w kanpe lan lari, w tire yon moun devan w, tout moun wè se ou ki tiye l. Si se yon krim ou fè kont lasosyete, ou pa fè krim nan kont fanmi moun nan non. Ou vin tounen yon danje sosyal. Lè w gade la position de l'OEA pa rapò avèk Ayiti, fò w ri, fò w kriye wi. Lè w gade la position de l'OEA, de l'ONU pa rapò a Ayiti, ki fè de rapò klè e nèt, de moun ki patisipe d'une façon, je dirais, effective, dans des massacres ki fèt an kaskad anndan peyi a. Yo site de non. Des enquêtes ont été menées. Kisa ki fèt? Pa gen anyen ki fèt. Men sa ki eksplike. Paske a tèl ansèy, si tu permets, ou pral wè ke jisteman, les gangs armés, yo pral òganize yo an federasyon. E ou pral wè ke moun sa yo di w tèt dwat, ann chanje konstitisyon. Mesye, lè w chanje yon konstitisyon anndan yon peyi, li mande pou gen yon atmosfè de serenite pou nou konn sa n pral fè. Yon atmosfè serèn pou nou konn sa n pral fè a, wi. Pou tout moun dakò sou kesyon an. La, si m konprann byen, Frantz, entènasyonal la avèk le pouvwa an plas, yo de konivans avèk bandi yo? Men li senp pou konprann kesyon sa a. Gen de demach ki mennen oprè de plizyè sektè anndan peyi a pou al fè eleksyon anndan peyi a. Paske mwen, lè m di eleksyon ann Ayiti, m di malediksyon. Eleksyon ann Ayiti egal malediksyon pou pèp ayisyen. Paske gang ame sa w gen la, ou konn ki jan w genyen yo? Apre chak eleksyon. Apre chak eleksyon. Paske si w pa gen yon minimòm donètete, e sa k fè yon moun wi. E sa k fè m di w lè w pran espas la, se yon espas ki toksik. Kèlkeswa jan w vle mennen l, li pa pral mennen w okenn kote. Atò w vle di m BIM pa t konnen enplikasyon li pouvwa, anpil nèg nan pouvwa nan kesyon masak yo? Li pa t konnen sa? Kisa k eksplike toudenkou yon prezidan osi dekriye, 3 milyon de moun pran lari dèyè li? Sa ki jan w eksplike aujourd'hui on arrive à faire taire le peuple haïtien? Ou konprann se yon bagay fèt konsa? Atò yo pa t konnen, yo pa okouran de ansanm de masak ki fèt la? Rezon an senp, se paske on a entrepris des démarches auprès de plusieurs secteurs pour l'organisation des élections ke m konsidere des malédictions pou peyi a. Yo di yo p ap avanse. Legliz katolik malgre tou k toujou nan konnivans avèk yo ka di, a mesye mwen m p ap voye moun mwen nan sa mwen la. De tout fason. Ce qui fait que yo kounye a la yo vin pran yon lòt apwòch, kòmsi m ta vle di w, se y ap site non moun. Tankou ti mesye sa kanmenm mal pou yo. Je regarde des jeunes dans les villes de province, à Port-au-Prince, ce sont des victimes. Les victimes d'un système. Prezidan Jovenel Moïse di eleksyon tèt dwat. Jiska prezan, li gen soutyen kominote entènasyonal la. Se tèlman vrè, SOLA lan peyi Dayiti, l ap bay chèf leta konsiltasyon, ansyen prezidan Michel Martelly, aktyèlman, misye an kanpay lan peyi Dayiti. Bon, se enteresan. Ou menm ou t al nan plas Michel Martelly. Meyè mwayen pou Michel Martelly kouche byen, fòk li lan pouvwa, wi. Meyè mwayen pou Jovenel Moïse kouche byen lan travay li, fòk lan kabann li, fòk li lan pouvwa. Se yon lojik ki nòmal. Opozisyon di yo pa pral lan eleksyon avèk Jovenel Moïse. Pa bliye ke La politique est un rapport de force. Pa atann ke PHTK pral bay opozisyon an kado. Paske si w wè nèg yo ka òganize yon federasyon la, yon federasyon de gang alye fanmi, manyen youn manyen tout, dayè yo pa ka manyen pèsonn. A pou m rejwenn ou Frantz, eskize, pou m rejwenn ou, lanmò 100 jou, bandi 400 mawozo k ap bay pwoblèm, Misye menm voye nimewo telefòn li bay chèf leta a pou negosye avè l, si l vle, yo sispann fè dezòd lan zòn Malpas. M ap gade ti mesye sa yo ki ap fè des exhibitions sur internet, des armes ke yo gen nan men yo. Nèg yo gen bagay nan men yo wi Frantz. Nan ki kondisyon ke yo genyen ni, san ke yo pa gen materyèl woulan, san ke yo pa gen jilè pa bal. Se des jeunes qui s'adonnent à yon, si w vle, yon entreprise suicidaire. Li pa lòt bagay. E kè m fè m mal pou jèn yo menm. Paske, pitit pa w, pitit pa m te ka touye nan menm sitiyasyon si yo te ann Ayiti. Se yon reflèks ke l ye. Lè timoun nan gade pou l wè ke moun ki gen otorite anndan peyi a, puisque l'État est présent apeprè nan 2 a 2 pousan, ou jwenn la présence de l'État en Haïti. Aprè tout moun yo se sont des laissés pour compte. Ou pral wè la relève pral fèt pa des bandits. E mentnan, etan done ke bandi ap vòlè pou kapab antreteni zòn kote yo ye, e lè sa a yo menm, yo vin sanse viktim nan yon sistèm. Dayè y ap di l, yo di l, wo e fò, ban nou travay, ba nou dis, ba nou dat, pou nou fè entegrasyon, men pa bliye yon bagay tou. Lè w ap rezoud yon pwoblèm, ou pa ka rezoud li sèlman anwo, fò w rezoud li anba tou. Ou pa ka sèlman rezoud li anba, fò w rezoud li anwo tou. Ki kote zam sa yo sòti? Ki kote yo jwenn minisyon yo? Trè bèl kesyon. Dakò. E gen Jean Rebel Dorcéna ki denonse sa. Misye di se 11 fanmi k ap vann zam avèk katouch lan peyi Dayiti. Se yon komès trè likratif. E se se nan tout peyi. E prezidan Jovenel Moïse nan dosye sa a, li te di l ap rive sou bandi a vès yo, jiskaprezan, se nad marinad. Men, prezidan Jovenel Moïse pa ka rive sou yo konsa. Piske bagay la se yon spageti ke li ye. Se nou tout ki ladan l. Lè l bon pou nou, nou kouvri li. Lè l pa bon pou nou, n al eseye atake lòt advèsè la. Ce qui fait que lè w pale de la situation de l'insécurité en Haïti, li trè, trè, trè konplèks. E danje a, federasyon gang sa a ki fèt la, li ka destabilize peyi a wi. Ah wi? Li ka, se si w vle, se yon entèvansyon militè de lòt peyi ki ka vin mete lòd nan sa k ap fèt la. Ou konn kote m rejwenn ou, se paske Premye minis Jouthe, li imilye DG PNH la. Li di DG a pa ba l satisfaksyon, alòske òganizasyon dwa moun, opozisyon an, estime se pouvwa a k ap ame bandi yo. Sa vle di, jwèt la mele la. Pou mwen menm, se yon mizansèn kesyon sa ye. La question de l'insécurité dans un pays pa janm al rezoud sou plas piblik. Se te jisteman pou amize lagalri, men m panse ke nèg yo chita ansanm, ap poze nèg la kesyon, e sa montre w fè, an tèm de prèv de pèsonalite, nèg yo gen ti pwoblèm. Paske ou t ap wè ke gen de chèf de lapolis le jou menm oubyen le landemen l voye remèt demisyon l. Ou di mwens teknikman, le chèf de lapolis te kapab klase tout moun. Tout teknikman. Men il ne l'a pas fait, je ne sais pas, bon nou akwoche akwoche a djòb bon Ayiti, men kanmenm m panse ke l ap sòti kòm youn nan chèf de lapolis ke yo te mete sou plas piblik yo imilye, e sa pa di l anyen kounye a l al mennen yon operasyon pou l al fè kisa? Paske pwoblèm nan ou pa ka poze l konsa. Ou pa ka poze pwoblèm nan kòmsi m ta se ti mesye pou n al tiye pandan ke moun k ap alimante yo a, sikonstans ki jeneralman alimante yo, sikonstans yo pral vin parèt ankò. Eleksyon anndan peyi Dayiti pa fèt san zam. Pandan ke nan yon seri de peyi la ou wè ameriken la, si pa t gen kovid 19, tout moun ta pral kontan al nan liy, ou pral fèt ap fèt, anpil lajan ap depanse, radyo ap fè lajan, jounal ap fè lajan, ou konprann moun ap bwè, moun pral vote, prezidan pase moun kontan. Men an Ayiti, eleksyon se lagè. Paske leta se premye, se sèl moun ki bay djòb nan peyi a, se sèl moun nou la, se sèl espas nou ladan nou ka rich. An nou pran labouch. Dayè wè tout ti mesye ki pase nan pouvwa yo rich. E ki moun ki ka pouswiv yo? Yon seri de nèg ki dan lèzane 2010 ki te pòv kounye a yo milyonè. Ki moun ki ka pouswiv yo? E Ayiti, ki moun k ap soufri nan tout sa? Se Ayiti. E sesi, la kesyon è pli ke global, li jeneral e li total anndan peyi a. Se ke ou jwenn tout sektè yo lan menm pratik la ke anpil nèg ki nan lopozisyon ojodwi e kèlke e nèg ki nan pouvwa, tou senpleman Ayiti è mourant. Dosye Youri Latortue, Anpil moun fè deplasman an, lidè nan opozisyon an, anpil bann rara, machin boule, finalman Youri Latortue sòti aprè 5 èdtan ap reponn kesyon ULCC, dan griyen, misye estime ke se paske dosye l kòrèk sa fè l fè tout tan sa t ap reponn kesyon ULCC, kwake yo te pale de sa n te ka rele pèsekisyon politik lan dosye a. Bon, e, ou gen plizyè fason ke w ka konprann kesyon sa a, a mon sens. Se jisteman dans le cadre d'un contrat entre l'individu et une institution anndan peyi a. M ta renmen konnen ki demach ki te antreprann nan enstitisyon sa ki se l'ONA pou n te gentan rive nan ULCC. Quelles sont les clauses du contrat entre Mesye Latortue et enstitisyon sa ki rele l'ONA a? Est-ce que les clauses du contrat yo te respekte yo? Si les clauses du contrat te respekte, èske se ULCC dirèkteman ki te sipoze rele direktè a, rele ansyen senatè la? Ou di mwens, èske n ap fè li pou yon sèl grenn moun? Lè ke nou konnen ke enstitisyon sa a kreye pa François Duvalier, se menm sa n te kab rele sèvis sosyal bay Ozetazini, lè ke malere yo fin travay, at least yo gen yon kote pou yo gen yon ti bagay. W ap gade yon nèg ki te gen yon vizyon konsa, bon, kwake w te ka di l se yon diktatè, men li te gen yon vizyon, li kite yon bagay, li kite yon vach a lè pou nou la a. Tout nèg ki pase nan l'ONA rich. Depi w voye direktè ou nan, w konnen w al rich. Depi w antre nan l'ONA, w gen enfliyans, w al pran lajan, w rich. M panse ke fòk nèg yo repanse kesyon sa yo. Nou pa ka toutan non rete nan kaskad de pèsekisyon politik a nan pli fini. E tout moun k ap gade l yo wè ke se yon pèsekisyon politik pandan ke se nòmal aske enstitisyon anndan peyi a ka rele yon endividi, poze l de kesyon. E li pral kreye yon antesedan tou. Lè yo rele Youri Latortue yo kraze, brize. Lè yo pral gen pou yo rele Jovenel Moïse, yo gen pou yo rele Michel Martelly, pou yo rele kèlkeswa moun ki anndan peyi a, ki te lan espas pouvwa oubyen yon ansyen minis, oubyen nèg ki prete lan lona, enben ou pral wè ke se menm bagay la ki pral prezante. La m rejwenn ou, sepandan, manm opozisyon estime se pa jistis k ap fèt lan dosye a, se pito pèsekisyon politik. Sètènman, sètènman, menm lè se pèsekisyon politik, ou ka toujou al sipòte, men ou pa oblije ni boule, ni kraze, ni. Paske nou pa gen, nou pa, se yon sètadi ke lojik sa a, Se la, malerezman, se yon danje pou le peyi, sa devient un réflexe. Kisa m mwen di ki se yon réflexe en Haïti, c'est le fait de vouloir détruire. Non, sa l pa bon menm, se yon movèz abitid lakay nou. Definitivman, nèg a, si l gon pwoblèm avèk ou, fò l detwi w. Si pou n rezoud yon pwoblèm, fò n boule machin. Si pou n rezoud yon pwoblèm, fò n kraze kay, fò nou boule kay. M pa panse ke se yon atitid ki nòmal. Mèt André Michel pwofite de okazyon sa a pou l pote 3 plent sou dosye Dermalog, Karavàn Chanjman, li pwofite pote plent tou kont ekip an plas la, dosye mazout la tou, li pote plent, lajan ki debloke bay yon konpayi lokasyon, konpayi Evis selon mèt la. Si se pou koripsyon, enplikasyon nan yon seri de dosye, Yo lejyon, yo plizyè. Si nèg yo ta pran pote dosye, se bagay ekstraòdinè. Se paske tout nèg k al nan Leta, depi nèg la rive nan espas la, dayè m gen de nèg ke m byen avèk yo, des camarades de promotion. Nèg yo di w menm lè w rive nan Leta, ou gen yon minimòm de detèminasyon pou y al travay, pou yo kapab fè peyi a avanse. Men gen nèg ki vin nan Leta, se kòb li vin fè. Se ki fè ke lè w pran kèlkeswa dosye a, ke l Dermalog, ke se dosye e moun ki te pran kòb. Pa egzanp, ou pran yon pakèt moun ou reyini nan Palè Nasyonal, ou fè LONA prete yo lajan. Èske moun sa yo te genyen daprè chat LONA a? Èske Leta te ka aji konsa? Se anpil pratik pou nou fè dè remiz an kesyon sou yo si nou vle efektivman gen yon peyi. Paske ou gen enpresyon ke kèlkeswa kote ou manyen peyi sa se pwoblèm. Veritab tèt chaje, Weekend Magazine, n ap pran poz la, n ap tounen. Mwen se Alan Daphnus, Sak Pase FM, Radio Nouvelle Lumière. Jodi a mwen pral pale w de Avoka Sam Rogotinski. Avoka Sam ap ede kominote ayisyen an nan Sid Florid la depi 1994 ak tout domaj pwopriyete ke w genyen nan kay yo. Li ka ede w ak domaj dlo nan kwizin ou, tiyo pete, dlo kay la koule, domaj dife, fuit nan mi ouswa planch yo, twalèt ki bouche ak nenpòt domaj ke w genyen nan kay la. Ou pa bezwen rele yon ajistè piblik ki pral chaje w twòp lajan. Avoka Sam ap fè konpayi asirans lan peye frè avoka li si yo refize ka w la. Rele l, Avoka Sam nan 954 524 80 00. Se 954 524 80 00. Good morning. My name is Marie Jessica Altidore, also known as MJ Altidore. I'm a recent graduate of Florida Atlantic University. Go Owls! I am graduated in business finance and also a minor in business law. I am currently licensed in property and casualty, life, health, and annuity. I decided to join United Group Elite Agency, and I have felt nothing short a sense of pride to join a community that's willing to help the Haitian. If you're looking for any type of insurance, life, health, business, commercial car, anytime, any form at all, I am your girl, MJ Altidore. Non m se Bronskeny Alexis, mwen t ap fè vale pou yon konpayi kote ke m te rankontre avèk Allen Jackson epi m te salye l, m te di l byenvni. Se konsa nou te kòmanse yon dyalòg, tousuit li te ofri m yon brand new Toyota Corolla 2019. Mwen vle remèsye w pou sa e ke m ap di tout Ayisyen ki ta renmen gen yon machin, pa ezite vini a Allen Jackson Toyota. Renmen moun ki renmen nou. Mèsi. Allen Jackson se pa m. Se pa w! Se pa nou tout! Allen Jackson, bon bagay! Weekend Magazine retounen sou plato Diaspo TV aprè poz la. N ap salye tout zanmi oditè, zanmi telespektatè ki branche un peu partout, k ap swiv nou. Weekend Magazine se tout sa ki domine aktyalite pandan semèn nan atravè lemond, espesyalman lakay nou lan peyi Dayiti. N ap raple, televizyon sa a l ap emèt lan Sid Florida. Frantz, dosye Petro Caribe, plizyè milyon, milya de dola gagote, jiskaprezan anyen poko sòti. Gon twazyèm rapò Lakou dèkont dwe met deyò, pye ap trennen lan dosye sa. Ou panse finalman on jou pwosè sa ap fèt? Bon, m pa kwè ke pwosè sa ap janm fèt, paske gen twòp enplikasyon, tèlman de gouvèneman ki enplike nan kesyon an, e m panse ke te ka gen yon vèdik politik sou kesyon Petro Caribe a. E ou pral wè, pa egzanp, an depi de tou, moun ki patisipe nan fason ke yo jere lajan an, ke se swa prezidan, ke se swa minis, ke se swa direktè, dè direktè jenero, ou pral wè ke gen nèg jounen jodi a k ap fè kanpay. Ou pral wè gen nèg ki ap pran inisyativ pou yo di yo, bon, yo menm bagay, poukisa se de Petro Caribe a y ap pale, pandan ke gen yon pakèt lajan ki rantre nan kesyon koripsyon. E anpil nèg di yo inosan. M te tande prezidan, ansyen prezidan Michel Martelly ap di sa nan entèvyou, misye di poukisa se pou Petro Caribe a, men pa bliye mesye le prezidan, kòb Petro Caribe a, se te plis ke, se te yon sous ki te ka ede peyi a sòti nan sa ke l ye a. Men malerezman, nou wè gen anpil malvèsasyon ki fèt nan kesyon lajan Petro Caribe a. Dè travo ki sanse kòmanse e ki pa fini e ki pa gen okenn jistifikasyon. enplikasyon de l'actuel président nan kesyon dosye sa, e ki te di ke li pa fè dosye a travay, dans un premier temps, ki te di ke pa gen anyen k ap fè dosye a avanse, aprè sa, li pral vin pale de dosye a, nou wè ke se yon dosye k ap dòmi nan tiwa. Men m panse ke. Lè yo vin met non misye, non misye parèt 69 fwa, misye di, e? Non, sètadi ke. Travay la pa fèt. Travay la pa fèt, e kou de, e kou, e, e. La Cour des comptes. La Cour des comptes, ebyen, se yon bagay patizan ke li te fèt, eksetera. Se le cas de dire ke pa gen ankenn peyi ki ka mache lè ke koripsyon vin tounen nòm. Se la règ wi, se pa leksepsyon non. Se nòmal kòmsi m ta vle di w pou yon nèg ki te pòv antre nan yon pouvwa aprè katran lè fin nèg la milyonè tout moun ap gade l danje kòmsi se pa anyen. Men ou konn chèf la lan dosye sa, misye bay anpil manti. Lè misye pran pouvwa se koripsyon a la pwisans 5, koripsyon, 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 nou pral konbat sa. Bon, se, lè w pale de Jovenel Moïse, c'est un menteur impénitent. Se èske petèt misye pa t, dans un premier temps, li te gen veleyite oubyen sètèn volonte pou l te kab fè de bagay ki te ka ede peyi a, n pa konnen, men un fait est certain, pa gen ankenn antrepriz ke prezidan sa li menm, si w vle, li pran anndan peyi a ki akouche. Lè w gade karavàn nan, on n'en parle plus aujourd'hui de sa ke n rele karavàn nan. Lè w pale de kesyon jaden bannann nan ki ta pral ekspòte bannann un petit peu et partout ailleurs, kote moun eksetera lan fèmen pral gen yon lòt vi eksetera, men nou pa tande ekspòtasyon sa yo lan kesyon bannann eksetera. Gen anpil bagay, anpil pwomès ke prezidan sa a te fè, l ap mete manje lan asyèt tout moun, pwodiksyon nasyonal la vin sanse redui konsiderableman eksetera, se ki fè ke an tèm de pwomès, kouran 24 sou 24, a longueur de journée antre nan des conflits kote ou pa ka rezoud li ojodwi, peyi a sanse plonje nan yon sitiyasyon de blackout la, paske fason ke misye abòde dosye a, ou pa gen anpil tan devan w, kòm de fèt, w ap fè de bagay, w ap pran des angajman ke w pa rive respekte. Men malerezman, m panse ke se prezidan ki bokou pli dekriye, se prezidan ke gen anpil masak ki fèt sou pouvwa l la, de masak an kaskad, e se prezidan tou si nan epòk, e se, sa nèg yo panse yo kapab fè la, se, si w vle, les acquis de la démocratie, ke sèl bagay ke n te genyen, se, ke n panse ke n genyen apati de 86, ki la liberté d'expression, ke nou fè anpil move izaj de li, nou di de bagay ke n pa dwe di, men si yon moun konprann ke ou pral retire lapawòl, w ap fè l pandan yon ti tan. Dayè, nèg yo te kòmanse fè l dans un premier temps, ou wè moun yo te pete chèn, sètadi ke mete de gwoup de bandi nan yon seri de zòn k ap kontwole moun yo, pou moun yo pa sòti, ou wè alalong moun yo te vin sòti. Yo rekòmanse l ankò, kote yo akselere sou bagay la, anpil masak fèt, ou wè moun yon ti jan, e mèsenè vini, e snapè etranje, nou t ap swiv yo, nou gen tout imaj yo, ou wè nèg yo se prèske se nèg ki pa ayisyen, lapolis la pa gen grimo ladan l. Sa konprann? Se, lè w wè yon nèg avèk bagay, e bagay, malgre ke yo gen kagoul. Lafrans, ou touche yon gwo dosye la. Sa vle di, opozisyon an ki anonse mobilizasyon anti-Jovenel la pral reprann avan lontan, zafè 7 fevriye 2021 yo di yo pap menm kite chèf leta, ou panse opozisyon divize sa a, li gen mwayen pou li akonpli de tèl misyon? Paske nèg yo rate momentum lan, selon mwen menm. M panse ke e sa pou nou pa pèdi de vi, e m pataje l ak plizyè zanmi, nèg la Siri a la toujou wi. Se de plizyè santèn de milye de mò wi. Peyi a kraze wi, prezidan pa tonbe non. Larisi di prezidan pa p fè yon pa non. An nou di ke ameriken ta di Jovenel Moïse pa fè yon pa, sa w ap fè? E kòm de fèt, ou wè nèg yo t ap mache sou Jovenel Moïse. Epòk Jovenel Moïse pou l te pas, pou l te sòti, fòk l ap, fò l voye, fò l veye an, veye anba, men kounye a la misye sanse gen kontwòl sitiyasyon an gras o Ameriken. Tout nèg ki pran koudeta anndan peyi a, ou pa ka genyen l san la benediksyon dè Ameriken non. Ou pa wè nèg yo bay Avril yon koudeta. Sa vle di mobilizasyon opozisyon an ap pale de li la. Bon, ce qui est certain, mobilizasyon ki sa l pral fè, se kontinye antre peyi a nan yon sitiyasyon dengouvènabilite, akselere mizè moun yo pi rèd, e evantyèlman, ka tèlman gen san k koule anndan peyi a, ameriken ka chanje fizi l depol. On chanjman d'administrasyon amerikèn, ke l Donald Trump, ke li mesye Joe Biden, li pa pral chanje anyen pou Ayiti. Yo gen polisi, fò nou konprann, yon bagay pa ka fèt depi plis ke 200 zan, pou nou panse ke l pral chanje kounye a san ke nou pa gen yon priz de konsyans pou nou menm pou nou chanje. Se la a m te vle vin avè w, d'où la nécessité pou tout Ayisyen fè yon inite, yo menm pou yo chanje bagay la lan peyi Dayiti. La w ap lere tèt ou e n ap reve. Rèv wi. Rèv. Ayisyen pa ka ini l antre li. M ap ba w egzanp senp. Ou konn pi gwo desepsyon ke m gen lè m Etazini? Se gade m gade m wè n ap fè Djaspo TV la nan Sid Florid. Anpil Ayisyen ap fè nouvèl un petit peu partout. Ou konnen nou poko janm ka rive fè yon reyinyon politik, ke l Miami, ke l New York, ke l Boston, ke l New Jersey, ki reyini 1000 moun, pandan ke Spanish an fè l, wi. Dominiken an fè l. Toutan. Yo gen de kongrè ke yo fè chak ane ki pral detèmine lè pozisyon pa rapò a la politik dominikèn an Repiblik Dominikèn. Yo, antanke dyaspora, yo patisipe nan parleman dominiken an. Yo òganize de fason aske yo di le vote des Haïtiens pa sipoze yon vòt blan kòm se yon bagay ke demokrat la konnen ki pou li. Non, fò demokrat la travay pou li tou wi. Si w te òganize w, ou ap di Joe Biden, menm atravè de petisyon, ke la politik des États-Unis pa rapò a Ayiti ke nou pa renmen l. E se sa ki pral detèmine nati vòt nou an. Yo ta sipoze gen yon lòt atitid wi. Si w ekri Donald Trump, ou di ekoute, politik w ap mennen vizavi d'Ayiti a, men fòk se ou fè l nan kad òganizasyonèl. La diaspora n'est pas organisée. Dakò, dayè gen anpil nèg ki sòti nan dyaspora k al pran pouvwa an Ayiti, Michel Martelly kote l te? Se la l te ye nan Miami avèk nou la. Misye ap vann kat bagay sesi sela, eksetera. Nan ti biznis li la, l ap òganize l. Misye desann al pran pouvwa an Ayiti, sa k pase? Peyi a pa vin pi mal? Jounen jodi a la, gade goud la pa rapò a dola a. Veritab tèt chaje. Gade nivo de ensekirite a. Veritab tèt chaje. Gade nivo de koripsyon an. Gade kesyon e si w vle kòd penal ke nèg ke ti mesye mete deyò. Ou panse kòd penal la se Jovenel Moïse ki fè l? N ap vin sou kòd penal la, n ap vin sou kòd penal la, n ap rantre sou koze dola a. Dyaspora ap travay, voye ti monnen bay fanmi l, e depi anlè, nèg ki gen bank prive yo, yo akapare dola paske kounye a, yo pa gen mwayen pou yo fè tranzaksyon avèk bank entènasyonal yo, notamman bank amerikèn yo, paske nèg yo pa vle rantre lan lojik pou mete yo dwat. Bon, fò, men, m panse ke youn nan pi gwo pwoblèm a mon sans ke nou gen anndan peyi sa a, se ke moun ki gen mwayen ekonomik nan men yo, yo pa Ayisyen. Wi, sa klè. E ke yo pa gen okenn apatenans tou a peyi a. Sa klè. N ap raple se 6 pousan yo ye e yo pa dorijin ayisyèn. Lè pa egzanp, m p ap pale antanke ekonomis la tou, men gen ekonomis ki m ka avanse kesyon sa a. Lè w antre nan yon lojik de spekilasyon de dola anndan yon espas, ou wè si pa t gen spekilasyon de dola, gen de peyi ou pa pral jwenn ankenn nèg kanpe nan lari ap vann dola. Yo rezoud pwoblèm sa depi anlè. Depi w rantre nan spekilasyon, dola vin gen yon valè machann. Dola vin tounen machandiz. Èske la, BRH, la banque des banques, li pa peche? Sètènman, se la politik global, la politik monetè ki eksplike tout sa w gen la. Depi ke dola vin tounen yon machandiz, ou ap gade, ou pa konn tande, dola, èske dola Ozetazini se yon machandiz? Men dola an Ayiti se yon machandiz. Paske ou gen yon pwoblèm de deviz. Ou pa pwodui, ou pa ekspòte, ou vin gen yon pwoblèm se dyaspora ki te konn ap bay dola. Kounye a moun vin pa vwayaje, moun ap pèdi djòb yo bò isi a la gen de pwoblèm. Ou pral wè ke Leta pral pran de mezi trè enpopilè, kote l pral di w kounye a si w voye yon kòb an Ayiti, y ap ba w l an goud. San bliye tou dosye grafik la. Kote gen sanksyon ki pandye sou tèt bank yo lan peyi Dayiti, gwo pwoblèm. Alò, sou menm kesyon sa pou m konkli, se ke kesyon sa, li fondamantal. Ki moun ki alimante l? Se nèg ki gen plis mwayen anndan peyi a. Se nèg ki kenbe dola, fè spekilasyon avèk li, fè palab avèk li, e sa yo rele spekile sou li. Mentenan, sa k ap peye konsekans lan, ti pèp la. Wi, popilasyon se malsele k ap foule. Ou genyen Yo gon bagay ke yo konnen ki klè. Paske ke nou la, nan dyaspora a. Se nou menm k ap voye monè fwòt la, deviz la, men nou p ap fè anyen. Nou pa di anyen. Ou vin tounen yon pèp zonbi tou. Atò w panse ke yon ti mamit diri ki te vann 5 goud an Repiblik Dominikèn, li pase a 6 goud, Dominiken an p ap pran lari? Yon ti mamit diri vann 5 goud an Ayiti, li pase a 50 goud demen, pèp la rete li pa di anyen. Se pa yon kesyon de politik non, c'est une question de survie. Se pa yon kesyon de kiyès ki prezidan, kiyès ki pa prezidan non, c'est une question de survie. Yon bwat lèt ki te konn ap vann 5 goud, ojoudjou an Ayiti li vann 50 goud. Atò w panse ke sa pa t rive Dominikèn? menm pa konparezon, ou panse ke nivo de povrete Ayisyen ap viv la, gen moun ki al Ayiti ki di ke yo vakye a okipasyon, m gen yon sè m ki t an Ayiti la, ki tounen yè. Ou panse ke nivo de povrete sa, si te gen Ozetazini, moun t ap, ou te ka vin chita la ap fè emisyon? Te ka gen biznis egziste, moun pa ka manje, pitit ou pa ka al lekòl, pa gen lopital, pa gen anyen. Ou panse ke sitiyasyon sa Repiblik Dominikèn, Dominiken ap aksepte l pou ou? Non. N aksepte l. Alò pou m tounen ankò sou dyaspora a, se ke pou m tounen sou apwòch ke n fè a, nou pa òganize nou la a. Nou pa genyen yon de gwoup de presyon nan dizyèm nan, nan dyaspora ke nou rele l la, ki te kapab enfliyanse sètèn desizyon ke yo pran kont Ayiti. Malerezman. 350 an fondasyon vil Kap-Ayisyen, moun Okap ap fete Nòtredam, menm jan avèk Tigwav, fèt Tropicana tou. Chèf leta a te fè anpil pwomès ki pa respekte. Ou kwè Jovenel Moïse ap ka gade moun Okap lan je? Non sèlman prezidan ka gade moun Okap lan je, men prezidan pral eseye renouvle ekip li a tou sou pouvwa. Li klè paske gen de demach k ap fèt la, gen de sòti k ap fèt, gen nèg k ap pran, k ap rankontre moun, gen anpil lajan k ap bay. Paske Eleksyon ke m konsidere kòm malediksyon pou Ayiti, kòm de fèt se sa ke l pwouve, tout sit, tout sa w wè w ladann la se eleksyon k mete w ladann, ensekirite a. Chak eleksyon, gen yon gwoup nèg ki bay moun zam pou al fè l, pou al fè l chèf. E fin fin bay nèg la zam nan, li abandone li, kounye a nèg la gen zam nan nan men l, se zam nan ki pral ba l manje. Mete sou sa tou avèk kominote entènasyonal la k ap dikte kiyès, kijan, Kiyès ki moun ki ka pran pouvwa nan peyi Dayiti? Alò se la, se la, se la la grann kesyon. Poukisa pou m depanse plizyè milyon de dola pou m òganize yon vaste maskarad pandan ke nou konn ki moun k ap prezidan peyi a deja? Nou konn ki moun nou vle prezidan peyi a deja? M pa benyen fè pèp la sa. Annik pran moun ou mete l prezidan. Se lan kondisyon sa ke Ameriken, l'ONU, l'OEA bezwen fè eleksyon. Annik pran moun nan mete l prezidan. Pa al fè moun fè grimas, depanse enèji, radyo ap fè lajan, dè jounalis anpil ladan yo se yon pil magouyè k ap fè kòb. Lè fini ke sitiyasyon de mizè la ap bokou pli egi anndan espas la. M byen kontan ou ouvè ti parantèz jounalis la. Majorite jounalis nan peyi Dayiti, nou kapab di sa, nèg yo se machann mikwo yo ye jounen jodi a. Yvner Foster Joseph, li ekri yon tèks la ki di, Laprès nan peyi Dayiti, se yon kansè ki lan dènyè faz la. Bon, se pa sèlman laprès, se le peyi. Paske. Non, men laprès ki gen pou misyon klere je popilasyon an, Ban m nou pawòl, menm lè w pran laprès. Defann enterè popilasyon, li pa ka rantre lan lojik sa a. Ekoute, ekoute. Là où il n'y a pas de vertu, ou du moins la vertu se perd dans l'intérêt. Nou konn sa byen. Lè w nèg se yon ti jounalis ou ye an Ayiti, excusez-moi l'expression de ti jounalis, paske tout moun konnen konbyen kòb yon jounalis fè. Ki moun ki pa renmen byennèt direktè? Di m. Ann bay tèt nou manti. Si yon nèg ap ba w entèvyou la, nèg la di w a monchè, m sonje m gen yon zanmi mwen ki travay a Signal FM, fini misye di a, gon nèg ki debake kot nan biwo misye, fini nèg la di a monchè, konprann? M gon ti bagay pou ou la, wi. Misye glise yon anvlòp bay nèg la. Misye pa menm gade anvlòp la, li di, monchè, pa fatige w, m pa bezwen sa. Dans les coulisses, bagay la rive lwen, se youn nan jounalis ki te mete l au-dessus de kesyon. Sètadi ke nèg la nan yon espas antanke jounalis, yo kowonp li. Gen de vi, gen de tren de vi w wè jounalis ap viv, ap mennen an Ayiti. Ou pa ka mennen l non, menm la Ozetazini. Sa ki esplike sa? Ou konn sa k pral sove moun la? Se sou les réseaux sociaux ki sove pèp ayisyen. Men, nèg yo gon politik ke yo mennen ak laprès an Ayiti. Dayè, nèg yo ase enteresan, ase entèlijan. Kisa yo fè? Yo gon, se yo gen kontwole près la. E yo bay nou, yo ba w nouvèl ke yo vle. Yo fè opinyon pase ke yo vle fè pase. Ou pral gen enfòmasyon apati de rezo sosyo ki pral deranje ti mesye sa yo la. Men n'était-ce pas les réseaux sociaux, ou t ap konn enfòmasyon sou Ayiti. Nèg yo gen mwayen nan men yo, kòb Petro Caribe, kòb leta nan men yo, kòb si w vle e konstriksyon an a plis de 11 milya de dola, nèg yo achte près la. E sa k fè w pale ke tout nèg jounen jodi a, anpil nan yo, malerezman, ap mennen yon vi de prens e de wa an Ayiti. E w ap gade kisa yon jounalis fè. Ey! Se serye. Mentnan, èske si w te nan plas ou, si m te nan plas ou, m te an Ayiti, m pa t ap gen menm atitid la? Il reste à le savoir. Se yon kesyon de mizè, de sauve-qui-peut k ap pale la. Mentnan, toutotan ke ou pa kapab rekòmanse pa travay sou karaktè, Frantz, gon kesyon de konsyans tou, gon kesyon de etik. M fè 16 an lan près la lan peyi Dayiti. Men ou fè 16 an lan près la lan peyi Dayiti. Ou bò isi a kèk jou, èske si w te lan espas ou t ap gen menm atitid la? E flannè w di talè a la ki denonse kesyon an. E se, kòman il s'appelle déjà, misye se yon direktè d'opinion. Yves Faustin Joseph, RSF. Se petèt youn nan nèg ki pran pozisyon. Men ki nèg ki vin la k ap, w ap pran anpil radyo ke m p ap site non, yo pran pozisyon tou pa rapò avèk kesyon sa a. Men yo pa anpil. Gen yo pa ka achte, men yo pa anpil sa pa ka achte yo. Dayè w ka menm gen enpresyon ke se yo k ap ba w manti tant espas la li vin toksik nan kesyon mezenfòmasyon, nan kesyon pa fè swivi sou dosye. M ap ba w yon egzanp senp, m pa konn si sa atire atansyon. Comment voulez-vous un criminel de la trempe de mesye Arnel Joseph, à deux reprises, ki nan prizon, ki jwenn mwayen ap pale sou moun? It's unbelievable. Tèt chaje. Se inimajinab sa. Kòman w imajine w on nèg ki a koze otan de tò o tisi sosyal, pou li genyen moun k ap filme l, k ap di ke l gen, li pale a gang, se li k ap dirije gang kote l ye a. Non men koute. Yo kenbe nenpòt, yo pran nenpòt 12 telefòn nan men misye. Èske li nan prizon? Ki ankèt ki mennen sou kesyon sa a? Èske prizonye gen aksè a telefòn? Ki peyi? E sa m ap di w la la wi direktè. Tou sa yo rantre dans la logique de l'organisation de l'Etat. La a fòk ajan penitansye yo ta reponn kesyon. On nèg w ap gen aksè a telefòn, se yon biznis ke li ye. Dayè ap gen yon telefòn santral. Ou ka pale a moun. Men tout kominikasyon, tout kout fil ke w fè. Kontwole. Kontwole. Paske ou se yon danje sosyal, pa pou mwen, pa pou ou, men pou le kò sosyal. Paske, ekoute mwen, pi gwo panse konnen kankou Michel Martelly alèz. Se sa n pa konnen. Le fait de boire, de manger. Oh, jan misye ap mache anndan peyi a, yon pakèt sòlda avè l. Lè te gen 50 moun avèk li. Misye pa fouti gen serenite ke m gen la a. Li pa fouti, m pa di l arogamment non, men il ne peut pas avoir mon niveau de sérénité. Klè. Paske fonksyònman sèvo li pa fonksyònman sèvo pa m. Paske gon minimòm de byennèt. Le prezidan Jovenel Moïse, son nèg ki, c'est un malheureux. En tant que président, c'est quelqu'un qui est malheureux. De toute façon, tip la awogan. Le chef de l'État, non, e pa sa pou wè. C'est très arrogant tou. Se pa sa pou wè. Paske, en définitive, qu'est-ce que nous cherchons? Paske, se de nivo, e nivo de spiritualité sa, petèt ke anpil nèg pa eseye kiltive. E w ap wè ke nan plizyè moun ki nan pouvwa an Ozetazini, lè w pran yon nèg kankou prezidan Obama, m konn ap gade mèt la kòm prezidan, ou pa wè si misye se prezidan non. Misye gen yon nivo de sajès e de kominikasyon pou l konprann tout moun ki nan anviwònman l wi. Tandi ke ou pral wè pa egzanp yon nèg kankou Jovenel Moïse, bon yon nèg kankou Aristide, c'est quelqu'un qui est malheureux. Jean Bertrand Aristide est malheureux. Paske quand quelqu'un, quand ce monsieur ap analize tèt li, angajman ke l pran pou peyi a, sa enplikasyon ke li genyen nan kriz sa a jounen jodi a, c'est quelqu'un qui est malheureux. Mal konprann. E m pral di w bagay, si tu permets, paske m pa vle pèdi fil ide m, qu'est-ce que nous cherchons? Nous cherchons la paix. Quand, kèlkeswa inisyativ ke yon endividi pran, si vous ne pouvez pas trouver la paix, li p ap mennen w okenn kote. Atò w vle di m ke nèg sa yo ki chaje a zam nan men yo, ki oblije nan cha blende. Lè m al ann Ayiti, m pa mache nan cha blende non. Frantz. Atò w panse ke yo an pè? N ap retounen sou dosye koripsyon ankò. Jounen jodi a, kowonaviris, pandemi nan peyi Dayiti, anpil lajan depanse, gen rapò ke kad fèt, kad fè, se mèt Gédéon k ap dirije òganizasyon sa, li estime nèg yo gagote lajan kowonaviris la. Un de ces quatre matins lan peyi Dayiti, ou gen dwa tande moun ap di, kot kòb kowonaviris la, menm jan avèk kòb Petwo Karibe a. Karibe a, ekoute, espas Leta a, an tèm de pratik, depi gen mwayen pou kòb fèt, nèg kontan. Si w se sèl peyi lè pa gen siklòn moun fache wi. Moun responsab yo fache wi. Ou mèt di sa fò. Ou se sèl peyi lè gon katastwòf, gon pakèt nèg ki di, a mesye gon bagay ki pase la nou pral anfòm. E kankou m ap di w menm bò isi a menm lojik la, lè pral gen siklòn bò isi a, nèg ki fè, ki ranje fenèt, nèg ki lan landscaping, nèg yo kòmanse kontan yo pral fè kòb. Sa k deranje yon lòt, ranje yon lòt, ranje yon lòt. Ojoudwi, erezman pou Ayiti, paske lè y ap pale de, paske gen de bagay nèg yo, Ayisyen an pran ti klorokin li, Ayisyen an pran ti plant li, Ayisyen an si w vle trè jèn tou, ki pral eksplike ke gen anpil nan yo ki ka goumen de par leur système de défense kont maladi a. Men w pral wè ansanm de demagoji ke Mesye Jovenel Moïse te jwenn kòm yon chèk an blan, paske kowonaviris sa se pi gwo kado li te pou Jovenel Moïse, paske l anpeche moun reyini. Tout moun te pè, anpeche moun reyini. Sa kòmanse kraze la, w wè moun kòmanse reyini, pran lari. E nan jou k ap vini an pral gen anpil pwoblèm anndan peyi Dayiti. Men èske se sa n swete? Non. Poukisa anfen Ayisyen an pa ka gade l nan glas pou l wè ke l lèd? E pa fizikman l lèd non. Men gade tout sa n ap ak ke n ap poze yo. Poukisa n pa ka chita pou n detèmine lennmi komen? Poukisa m oblije kite Ayiti m vin nan Eldorado ki rele Etazini, ki rele Kanada? Èske w panse yon peyi ka mache lè chak tan le Kanada oblije ap pran tout moun ki konn li lan peyi a, tout moun ki gen metye vin travay pou li? Sa k rete se lè bandi, moun ki pa t al lekòl, pou peyi ka mache konsa. A monchè Kanada, Kanada ouvri yon pwogram la e tout moun kontan, mwen, lè konsa m tris. J'ai pas choisi de venir aux États-Unis. Il y a une circonstance personnelle ki mennen m la. Men rèv mwen c'était de rester en Haïti en tant que professionnel pou m travay nan peyi m. Paske se la m alèz, se la m byen. M ka toujou vwayaje al an Frans, al o Kanada, tout kote. M ale jisteman, m ale nan Kore di Sid m al vizite. Lè w al gade w di kèt men mesye sa k ap pase la? Kore di Sid, dans les années 70 te pi mal k Ayiti wi. Lachin, 50 ans de sa te pi mal k Ayiti wi. Regardez la Chine aujourd'hui. Èske nou oblije rantre nan yon lojik de fè lajan san ke nou pa konsidere lòt yo? Cette révolution sociale pour les masses que Duvalier t ap pale il y a de cela plusieurs années, èske jounen jodi a il n'y a pas lieu de parler de des laissés pour compte en Haïti? Des moun ki pa janm wè limyè kote y abite? Des moun ki pa janm ka bwè dlo potab kote yo ye? Des moun ki pa gen aksè a lopital anndan yon peyi? Des moun ki pa gen lwazi, ou gen yon jenès ki livre a li menm, qui se cherche. Wi. Men aujourd'hui n ap pale de eleksyon, n ap pale de yon pil grimas, kisa yo regle pou peyi Dayiti? Jenès la tèlman livre a li menm, e pa de mizè ap pase la o Chili, otorite yo pa menm fè yon entèvansyon an favè yo. Dènyè kesyon pou nou mete yon bout lan Weekend Magazine, premyè semèn lekòl la, li bòykote. Pwofesè yo kanpe an kwa, timoun yo pa fè deplasman, pwofesè yo pa al fè kou, yo kritike minis Agénor Cadet, yo di ki ba yo manti anpil, yo kalifye minis lan de blofè pwofesyonèl, yo di y ap bòykote reouvèti lekòl la. M t ap tande yon minis ki t ap eseye poze pwoblèm, eseye eksplike lajan 1 dola 50 mwen an ke m ap voye ann Ayiti sou chak transfè ke m fè a. Comment se fait-il ke fon sa a, m pa kab gen de rapò klè sou li paske yo te di m se pou edikasyon. Pa fè sa, Frantz. Kisa ki eksplike ke jounen jodi a la a. Ou wè kòb sa a, li lan kès nwa, pèsonn pa konn konbyen li ye. Konbyen li, sa ki eksplike sa jounen jodi a? Èske nivo de mechanste nou pa rive tèlman wo e nivo de konsyans pa nou tou bò isi a tou? Paske gen de peyi ki p ap pran l nan men yo, ki t ap òganize, ki t ap al mande kot dola 50 lan ye. E ki pa t ap bay li tou. Paske nou pa kab ban yon dola 50 pou edikasyon. M panse ke se nòb. Nou kontribye aske nou gen yon edikasyon ki pa a 10 pedal an Ayiti. Paske edikasyon pitit Bidyo resevwa, se pa edikasyon sa pitit ti malere a resevwa lan. Lojik, lojik. E ou pral wè ke l gen plizyè nivo anndan peyi a. E lè l konsa, w ap wè ke peyi a an tèm de fonksyonman, se enèji wi. Paske li ta bon tou pou m ta, un de ces jours, pou m ta eksplike w ke fason ke nou panse, fason ke nou ye, ak ke n ap poze, kòman li rann espas kote n ap evolye a toksik. Lekòl ann Ayiti, se yon gwo pwoblèm. On a abordé la cette question en Haïti, sou kesyon mesye kapab de Sugu, eksetera. Wè, se yon veritab dezas. M panse ke li fondamantal ojodwi pou nou wè fèt ke lopozisyon, ke ti mesye phtk yo, ki ba yon pakèt bann vye non, phtk, pati politik Tèt Kale, Lavalas, yon pil bann vye non ki, si w vle, menm non an, li pòtè de malè. Pati Tèt Kale, Lavalas, yon pakèt bann vye non. Se wè nan kèl mezi nou ka gade nou ansanm, gade nou, kisa n ka fè pou n retire Ayiti la kote li ye la. Weekend Magazine rive lan bout li, nou te kontan rantre lakay ou. Mèsi telespektatè ki t ap swiv nou un peu partout, tout moun sou rezo sosyal la. Non pa m se Jean Ernst Pierre, la paix sur Haïti. Mèsi Frantz, le fè ke ou te reponn a envitasyon an. Mèsi pou le fèt ke ou te envite m. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Se okazyon pou n salye teknisyen nou yo, Jean Marc avèk Kepler Lafalaise. A la pwochèn.